Bonjou, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Bonjou, bonjou, nou anfòm? M pa vin fè live sa pou m fè zen, ni m pa vin fè live sa pou m jistifye m devan pèsòn. Men m wè kòman moun entènèt ye, so lè yo bezwen fini avè w, kijan yo itilize pou yo fini avè w, so. M pa vin fè live sa tou pou m pran pòz rizèz mwen, non. M vin fè live sa, so. M leve maten an la sou entènèt lan, so m wè yon sèl vakam, so e foto Widiana pibliye, videyo Widiana pibliye. M pa vin fè live lan pou m vin pran pòz rizèz mwen non. M vin fè live lan pou m montre nou kòman nou menm moun entènèt nou mechan. Maten an m wè yon moun voye yon link ban mwen, so lè m antre sou link lan, m tonbe sou paj Doudoune. M pa t konn moun ki te Doudoune nan, paske m pa konn siveye afè moun yo. M tonbe sou paj Doudoune, so sa se detwi moun li rele. Ou pran yon foto ki te pibliye deja depi sa gen nenpòt prèske 1 an depi telefòn mari m te pèdi nan tounaj lakay mwen. Telefòn Jean Lanois te pèdi. Jean Lanois pa yon moun ki renmen mete kòd sou telefòn li. Moun ki te pran telefòn nan se pwòp moun nan sen nou ankò. Moun nan pran yon pakèt foto m te genyen sou telefòn mari m. Li pran yo, li voye yo nan gwoup, li pibliye yo. Epi pandan gen pil zen sou nèt lan jounen jodi a, ou chwazi pran menm foto sa ou mete kòm background, ou fè 1 è de tan sou yon videyo ap pale. Anyen ou pa di, kot videyo poste nou, kot foto poste nou. Yon pakèt bagay ki te pase deja ou chita ou fè moun yo kwè nan sa w ap di an tèlman w ap esplike. Mwen deja MVP m pa konnen, tande m tande y ap pale de bagay ki rele gwoup MVP a. Sèl gwoup ki sou telefòn mwen, gwoup feyton m ap jwe avèk gwoup staff timoun mwen yo. M pa sou okenn gwoup, m pa sou okenn gwoup k ap fè bagay tenten sou telefòn mwen. Pou valè gwoup telefòn mwen genyen, telefòn mwen satire. M pa ka mete gwoup tenten sou telefòn mwen. Ou pran menm foto sa yo, Doudoune, Doudoune, on jenn fouye. On jenn fouye Doudoune, ou pran menm vye foto sa yo ki te pibliye deja. Avèk telefòn Jean ki te pèdi, ou vin releve zye sou entènèt la avè l ankò. Doudoune, on jenn fouye, on jenn fouye, e ou konnen sa w fè an, ou konn sa w fè an. Ou chita w ap di moun yo, Widiana t al nan krèy. Alò, m se yon moun, m se yon moun fòl, menm si m ta nan madivin, menm si m ta al nan krèy pou m ta kite yon moun pran telefòn li pou l ap filme yon krèy pandan Widiana la, non nou pa serye. Ou pran yon vye foto, yon foto ki te la deja. Bagay sa te pran lari deja, foto sa yo te pibliye deja, wi m konsyan, men e sou telefòn mari m yo te jwenn yo, nou te pale de sa, m te pale sou sa deja. Ou moute rezo, ou pran menm foto toutouni sa yo Doudoune. Ou mete kòm background ou Doudoune. Ou pibliye yo, ou di moun yo ke Widiana nan krèy. E kont mwen ansanm avèk Milova tou pa rive jiske la. So mwen menm ansanm avèk Milova gen kont frekan nou ansanm. Ou wè sa w fè an? Doudoune. Doudoune, sa w fè an? E rezo a nou mande m nou ka panse e YouTube k ap fè m viv non. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. N ap chèche sa lontan m ap bay n rezo a. M ap ba w entènèt la tande. Bon dezole pou tout moun m t ap jwe nan feyton yo m ap kanpe. M ap kontinye une femme démoniaque. Dezole fanatik mwen yo dezole. M pap kontinye feyton an. Ou wè m te fè tounaj yè. Menm yon foto, menm yon foto m fè nan tounaj lan. Nou konnen bagay lan se yon bagay mistik li ye. Menm yon foto m fè nan tounaj lan. Yon foto kote Manmi Mona ap fè yon sèn. M fè yon foto m mete sou Instagram m di feyton an pap kraze paske yè m t ap fè tounaj. So ou pran video ou di Widiana al touye Milova sesi sela ou pran ti foto ou fè video poz sou li. Rezo a nou tap mande map ban nou rezo a. Yes. Dezole fanatik mwen yo, y ap chèche sa lontan. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. Kòb Une femme démoniaque lan menm peye m poko ka peye atis yo nan Une femme démoniaque paske kòb lan m poko janm ka jwenn li. Kòb lan poko janm disponib. So e pa YouTube k ap fè m viv. M ban nou rezo a. Dezole fanatik yo. So pou Une femme démoniaque yon bèl feyton li ye. Yo fè Kalezo pa kontinye ekri feyton an ankò. Yo di Kalezo a di a pwòp bouch li menm pwòp moun ki nan staff la. Pwòp moun k ap jwe nan feyton an ap ekri l pou yo di l kraze pwojè a nan men Widiana. Ebyen e pa Kalezo kraze pwojè a nan men Widiana. M ba nou, m ba nou rezo a. M ba nou rezo a. M kanpe Une femme démoniaque. Dezole guys, dezole, dezole fanatik fidèl mwen yo. Moun ki te renmen Une femme démoniaque yo, dezole. So, m kanpe feyton an. Tout moun t ap jwe nan feyton yo, m dezole kòm nou potko peye m, nou mèt kenbe kòm m te, tout pati m te jwe yo, m pa bezwen touche yo. Moun n ap ranplase m nan feyton yo, nou mèt peye yo kòb lan, so sorry guys. M pre, m pre, m bay rezo a. So, kòm m gen kèk, m gen kèk moun m siyen kontra avè yo pou m fè spot pou yo, m ap still fè spot pou yo. M ban nou rezo a. E pa rezo a nou te bezwen, m ban nou rezo a. Doudoun, m fè w kado views m t ap jwenn yo, tande, m fè w kado yo. So, se sa w chwazi fè antanke yon jèn fi. So, bagay sa yo te pase deja, bagay sa te manje kè m deja. Se pwòp moun nan se m. E pwòp moun nan se m. So, e dezole moun k ap rele m nan poko ka pran apèl nou an paske m ap fè yon live. Se lakay mwen moun nan te vini, li te pran telefòn nan. Li pran telefòn nan, jan pa yon moun ki renmen met kòd sou telefòn li. So, mèsi Doudoun. Mèsi pou sa w fè an, mèsi anpil. E rezo w t ap mande m ba w rezo a. M ba w rezo an cheri. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa w fè an, paske w konn sa w fè an, w konn poukisa w fè l. E pou te ka denigre m. M pa bay rezo an pou pèsonn. M pa bay rezo an pou pèsonn, pou moun ki kòmanse ap pale tenten yo, m pa bay rezo an pou pèsonn. Men Doudoun mèsi. So, m ap moutre nou, e pa lajan YouTube k ap fè m viv, non. E pa lajan YouTube k ap fè m viv, cheri. Si e te lajan YouTube ki t ap fè m viv, ebyen, m t ap mouri. M t ap mouri si e lajan YouTube ki t ap fè m viv. Kòm nou ka panse lajan YouTube ki t ap fè m viv, m kanpe pwojè a. M kanpe pwojè a, so, m kanpe karyè m pou kounya. Mèsi Doudoun. Kiyès moun sa? Hello guys, so sorry. Internet mwen te koupe. Dezole pou tout moun k ap di m pa kanpe feyton yo. Non, m ap kanpe l. Nou ka konprann, feyton sa, sa fè senkyèm fwa m rechoute l timoun. Sa fè senkyèm fwa m rechoute feyton sa. M p ap kontinye l, m p ap mouri pou feyton an. Yo fè maji pou feyton an, menm kòb feyton an bloke. Si kòb feyton an bloke, se pou moun yo ka pa vin nan tounaj ankò, se pou moun yo ka pa enterese ankò ki fè kòb feyton an bloke. Se konnen nou pa konnen, e konnen nou pa konnen ki valè sa m pase pou feyton sa. M pa wè poukisa, so m pa retire anyen sou moun. Sa YouTube ap peye an, se nou tout l ap fè byen. Se nou tout l ap fè byen, e pa sou do yo retire l pou yo peye yon lòt. So, m di w Kalezo di menm moun ki nan feyton an ap ekri l. Ap ekri l pou yo di l konsa, kraze pwojè a nan men Widiana. A pa li. Kalezo rete, li di l p ap ekri ankò. Li di l p ap ekri ankò, gon moun ki rele l ki di l Widiana te di nan live, e se mwen ki ekri feyton an, Milova ki te feyton an, m ka fè kout plim mwen, Kalezo di m e pou Widiana fè kout plim li. Kalezo di l p ap ekri ankò. M asepte, m asepte avan yè m chita m ekri 2 epizòd, m voye m fè tounaj yè. M fè tounaj yè. So, bagay lan tèlman deranje m, lè m wè kòman lè moun rezo bezwen fini avè w. Lè m wè kòman lè moun rezo bezwen fini avè w, pakèt foto ki te pibliye deja, yon pakèt foto ki te pibliye deja. Way, Doudoune pran yo la, l al vin pandan moman gen pale anpil lan, l al reposte. Poukisa? Poukisa? Poukisa w fè sa? On jenn fouye. Si m di nou m pa konn bagay ki rele MVP l ap pale de li a. E tande m tande y ap pale de bagay sa. Sa m met nan MVP. Kote m jwenn tan pou bagay sa? M pa yon moun ki renmen al nan pwogram. M pa konn al nan pwogram. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? E paske w mechant. Ou konn sa w fè an trè byen. Poukisa w fè l? Poukisa w fè l? Nou fè yon pakèt fake paj. M wè nou. Nou fè yon pakèt fake paj n ap joure m. Dat n ap joure m. Si m t ap reponn, m pa t ap reponn nou deja. M pa t ap reponn nou deja. Pou valè nou fè fake paj, nou ekri m an prive, n ap joure m. M t ap reponn nou deja. So, jan m di nou an, e pa lajan YouTube k ap fè m viv. M prete nou YouTube lan pou yon ti tan. Dezole fanatik fidèl mwen yo, so m konnen e pa sa nou t ap janm renmen. Moun ki di konsa, Widiana pa kanpe feyton an, dezole. M pase twòp mizè pou feyton sa. Twòp mizè. Sa fè senkyèm fwa feyton sa rechoute e pwoblèm. Pa gon lè nou gen tounaj pa gen pwoblèm. Atis yo pa vin alè. Moun ki pou la pou l jwe an, lòt moun ki pou jwe avè l lan pa la, yo fè kòlè, y ale. Twòp mizè, so. Se vre feyton an bèl, m konnen nou renmen feyton an, m ap kanpe, m p ap kontinye. M pa konn pou konbyen tan m ap kanpe karyè m, m pa konn pou konbyen tan, men pou le moman, Doudoune m prete w entènèt la, m prete w li paske w mechant, ou mechant, ou mechant, ou konn sa w fè an trè byen, ou mechant, ou mechant. On jenn fouye, bon, menm si m te fè l, ou pa ta dwe fè sa, m pa fè l, sa w ap pale a, ou pa konnen l, ou pa konn sa w ap pale a, ou mechant, on pakèt foto ki te pibliye deja, ou repran yo pandan moman zen, ou konn kòman moun entènèt ye, gad sa w fè. Mèsi. Moun yo ap mande, moun yo ap mande ki feyton m ap kanpe a, Une femme démoniaque. E se si m ap kanpe nan tout feyton m t ap jwe. Kòm m pa t gen yon kontra k te siyen, m pa t gen yon kòb m t ap touche pou feyton m t ap jwe, genyen sèvis m t ap rann, genyen views m t ap bay moun nan. So genyen tou m te gentan fini, m byen kontan. So dezole, dezole lòt moun yo, m p ap kontinye. Moral mwen pa anpè, lespri m pa anpè. Lè m di nou, lè m leve maten an, m wè, m wè, m moute sou Instagram, m wè tout moun ap pale, yo pibliye foto Widiana, yo pibliye videyo Widiana. Wi. Wi. Bonjour, désolé guys, talè. Talè, wi. Wi. Gen pwoblèm mwen la la, silvouplè. Pran ti dlo mwen sa sou tanpri. Nana pase ti dlo nan figi mwen tanpri. Sa sou ti dlo. Pase ti dlo nan figi. Mwen ti goute. Vini al chita. Nou konn sa yo fè, tout foto ou wè lè telefòn Jean te pèdi an. Pran pwoblèm mwen tanpri. Yo pran menm foto sa yo, yo repran yo. M wè Doudoune, m pa konnen kiyès li ye, l al fè yon videyo menm sa sou, mete pil foto oh m te nan MVP m t al fè krèy. Te wè foto sa yo te efase, kote yo jwenn yo? Ah bon, depi lè yo te pibliye a, depi lè telefòn Jean te pèdi a, yo still te toujou sere yo. E entènèt la yo te bezwen, m ap prete yo entènèt la. M ap prete yo entènèt la, m ap kanpe tout feyton m t ap jwe, m ap kanpe une femme démoniaque la. Men pa mechan, mechan moun sa yo konn kijan pou yo fini avèk moun. On pakèt bagay ki te pibliye deja, poukisa e lè yo al rekòmanse yo. Alo? Kot dlo a Sasou? Alo? Love li love sa menm nan. Kyèt marenn. Li tout kote. An di pou li. Sa Lovely love di la. Li premye. M te bezwen pran pi alèz wi. Mèsi Jimmy mèsi. Moun yo pa konprann ki valè sakrifis m fè pou feyton sa. Ou wè tankou Sasou li vin fin jwe wòl Milova. Li sot jis, li soti, li soti jis Akayè, en kabarè vin nan tounaj. Li pa menm ka gentan pou l retounen lakay li yè. Li oblije dòmi la. E maten an reyalizatè an ale. Nou pa konn ki valè mizè.